Ou wè se mariw ap vin chèchew. Wi l ap vini. Li pa pè nou youn nan ki la. M swete l pa twò ta sèlman. Ou! Ata m monchè, ata m monchè banm kout pye mesye. Dore, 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 kòmandan, dore, dore, non, non. Kòman w ye? M anfòm. Sa w gen la? Ou rele m, m wè vwa w gen enkyetid ladan l, ou di m vin tann ou sou plas la. Sa k pase? Ou oke? M pa fin twò oke, Jess. Sa w genyen? Paske tout sa k ap pase la yo, m pa t atann avè yo. E anplis m santi m koupab anpil. Pase gon pakèt bagay k ap pase, Jess, malè k ap rive w, m kapab di se akoz de mwen. Paske se fanmi m ki dèyè tout sa yo, Jess, m konn verite a. E m santi m t ap lach anpil si m pa t vin ba w verite a. Malgre se fanmi m yo ye, se vre. Men ou menm, ou se moun ke m renmen an. E ou inosan, ou pa merite tout sa k ap pase yo, Jess. Se pou sa m mete pantalon m nan senti m, m vin di w ke m vrèman dezole. Se paran m ki dèyè tout sa k ap rive w yo. Se yo menm ki lakoz ke w te pran bal la, Jess. E m mande w padon pou sa. Paran w ki dèyè tout sa k ap fèt yo? Antouka, se sa k fè kòmsi m te mande w pou nou te stop. Se pa paske kòmsi m pè non. Mwen prè pou m afwonte nenpòt sa k ap vini an ansanm avèk ou. Men jan m te toujou di w lan, m pa t vle koz divizyon antre ou menm ansanm avèk paran w. Aprè tout sa ki fin pase la yo, kisa k ap vini aprè? A kisa m dwe atann mwen? M santi de pye m pran nan yon grenn soulye. M renmen w, m prè pou m lite, pou m mouri pou ou, pou m konbat bò kote w. Men kounye a, jis ki kote moun yo prè pou y ale ansanm avèk sa? Jess, yon sèl bagay m ka di w, se asire w a 100 pou 100, anyen mal p ap rive w depi m bò kote w. E anplis, m kite tout bagay. Lè w di w kite tout bagay, tankou kisa? M pèdi eritaj fanmi an, yo retire non m sou plizyè antrepriz, m pa gen aksè avèk yon seri de kont bank ankò, menm kle machin nan papa m te mande m li, m ba li l. Sa vle di byen materyèl, richès yo, m abandone yo. Sa vle di la m abandone ni fanmi m, m abandone tout bagay pou ou Jess. Kounye a, èske w panse abandone tout bagay lan se sa ki solisyon an? Yo se paran w aprè tou. Jess, wi yo se paran m, men yo gentan fè vi pa yo deja. Yo gentan stab, yo gen pitit. Èske pa gen yon antant nou ka jwenn avèk yo? Non. Chita pale avèk yo, ann eseye pou n wè. Non cheri, m pa fin wè antant lan. Ok, paske si yo t ap aksepte, dat m ap pale avè yo, dat m ap konpòte m yon fason nan kay la pou yo te konprann, ou wè si t ap gen yon chanjman t ap gentan genyen l deja. Jess, men sa m pwopoze, an nou pati, ann kite peyi a. Kite peyi? M gen sèl manman m kòm grenn fanmi m. N ap fè yon fason, lè nou rive kote n prale a, n ap fè dokiman pou manman w, n ap antre l vin jwenn nou. Men mwen menm avè w, pou evite yon seri de bagay, pou evite danje, Jess, ann ale, pati avè m. Ban m di w, Dyaman. Deja, yo gentan retire non w sou tout kat, ou pa gen kòb ankò. Ou pa gen aksè avèk okenn antrepriz. Men m ap jwenn mwayen pou nou pati a, Jess. Lè m rive, n ap travay, n ap mete tèt nou deyò. Manman m pa fin anfòm e l se tout lavi m. Li se sèl mwen menm li gen kòm pitit. Gen yon lòt bagay nou ka fè. Si w asepte vin jwenn mwen nan mond pa m nan, petèt n a travay ansanm pou nou sòti tèt nou. Men pati an, kouri kite tout bagay. M panse fòk nou goumen pou lanmou nou pou n fè moun yo konprann kisa ki yon vrè lanmou. Jis kote nou prè pou n ale pou lanmou nou. Kidonk ou pa aksepte pati a? San manman m non. Ok. Èske ou panse w ap ka vin jwenn mwen nan mond sa a kote nou pa gen lajan, kote nou ka leve jodi a nou manje, demen nou ka pa manje? M pa konnen, Jess. Lè w konnen, w a ban m yon repons. E si w wè solisyon an se kite relasyon an, tounen jwenn fanmi w, m p ap kont ou non, m ap konprann ou. Franchman, m ap konprann. Paske mwen menm ki ap viv ladan l lan, se pa renmen m renmen mizè. Si m te ka vwayaje ansanm avè w kote m chita la, m t ap fè l. Men manmi m pa oke. Li gen m sèlman. M pa ka nik leve konsa m kite l nan yon kay. E si pandan m nan èpòt la m prale konsa epi li mouri? Sa ap fè m mal. Ok. M ale Jess. Yeah. Je t'aime. Ey, madam! M t ap chèche yon bagay anlè, m jwenn li atè. Vin jwenn mwen. Avanse! Kòman m avanse vin jwenn? Avanse, madanm, avanse! M te bezwen w lontan. Ou konn sa w ap fè pou mwen? Wè ti zagrit bay ou a, di l pou l kite mouda ti gason m nan repo. Ou tande sa m di w lan? Gade, m tande n malere pa chyen, men nou menm gade, chyen miyò pase nou. Kiyès ou ye, madanm? Kiyès mwen ye? W ap konnen kiyès mwen ye. Mwen di w konsa pou fè ti zagri bay ou a kite pitit mwen an repo. Madam, ou gen yon pwoblèm avè m, pa vre? Ou di m pitit mwen ap anmède bouda pitit ou. Pa vre? Men ou jwenn mwen nan lari, nou se de granmoun. Timoun yo se de timoun yo ye. Yo gen avni yo. Oke? Yo gen vi pa yo. Antanke de granmoun, n ap fè bagay yo pi bon. N ap regle bagay yo an granmoun. Men jan w ap aji a la, li pa sanble w. Wè m nan lari ou te byen bezwen m antanke yon paran. Jan m ap gade a la m te ka di, li gen mwayen pase m, m se yon vye pòv malerèz mwen ye. Fason w aji a la pa sanble w, li pa sanble avèk sa. E li pa menm sanble ou gen okenn stati. Antouka madam, m pa konn pwoblèm ou genyen ak pitit mwen, m pa konn ki pwoblèm tou ou gen ansanm avèk stati nou, kòm se vye malerèz nou yo ka pa vle pitit ou pitit nou, pa bliye malerèz yo gen diyite pa yo tou. Se pa paske nou se malerèz ki fè nou pa gen dwa pou n renmen, nou ki fè nou pa ka gen sa k rele lanmou, ki fè pitit nou pa ka ansanm. Timoun yo se avni peyi a yo ye. Timoun yo gen pou yo avanse pou kont yo, y ap kite nou dèyè, nou menm ale nou prale. Lèse timoun yo fè vi yo, tande madanm. Sa w fè a la, li pa sanble w. Avni kisa? Pitit ou a nan avni tou? Pitit mwen wi se avni peyi a, men sa pitit ou a fè? Te kwè e vann l ap vann. E dayè si w te bezwen avni, te kwè se ou menm ki ta pral vann nan mache a. Gade w. Omwen w ta pral vann nan mache a, se pa li menm ou ta mete. Epi tou, se si se plen nou vin plen panye nou pou n ale. Pase nou menm malerèz sa yo, tan franchman, nou pa konn anyen. Anyen nou pa konnen. Vini, sa nou fè sèlman, fè visye. Vin pran manje moun, vin pran lajan moun. Se sa nou bezwen sèlman, pa vre? Wè n ap jwenn avè m. M ko. Se si ke se nan bagay la nou pran l wi. Se nan maji nou pran pitit mwen an wi. Men gade, wè sa k te rive Jess la. Wè sa, si w wè l pa poze l, m ap fè plis toujou. Maji? Maji, wi, maji. Pase nou menm malerèz sa yo, depi w wè nou malerèz, nou pa gen anyen, se fè maji detanzantan. Leve, al kay bòkò detanzantan. Siman, se maji nou fè sou pou pitit mwen an. Madanm, se Bondye m ap sèvi wi. Bondye n ap sèvi? Wi. Lè nou malerèz konsa, on pye deyò, on pye anndan. Madanm, m pa voye pitit mwen al. Moun grangou konn sèvi Bondye. Epi ou di yon bagay ankò, ou di wi e mwen k pou ta nan lari a. Ou konn pwoblèm pa w, ou pa konn pwoblèm pa m. M pa bezwen konn pwoblèm pa w non. Dayè se wòch nan dlo e mwen m se wòch nan solèy la. Ou pa t ap janm. Ebyen lè sa a ban m di w, lè sa a kite pitit mwen an repo. Di pitit ou a pou l al chèche moun ki ran l. Pitit mwen pa menm ran sosyal avè l. Dayè nou fè pitit mwen soti lakay mwen an. Nou fè l kite kay mwen pou n ka fin souse l nèt. Se sa nou bezwen? Madanm, konsèy pou ou. Tou rich pa mal, se tounen dèyè a. Sèl sa m te ka di w. Bann malerèz. Gad nan kisa vye nonm mete m mesye. Sa w ap pran la baz? M gen anana, m gen mango, m gen frèz, m gen sitwon. Ki savè w vle? Yon anana silvouplè. Ok. Fòk avanse, kanpe la. Bonjou. Bonjou, ti fresko silvouplè. Oh, ti kliyan. M anfòm wi. Ou vin fè m vann? Ah wi. Bon bagay, m kontan sa. Ki savè w ap pran jodi a? M konnen w renmen ti anana w. Poukisa w pa janm eseye frèz la? Ah, w alèji a frèz. Ok, m konprann. Sa se pou bèl ti pitit. Wi. Ok. Men paw la. Mèsi. Ok. Bye bye. Cheri, Baby. ou konnen m pa t janm panse si yon jou nou t ap gen lapè sa. Ah, baby, mwen menm se pa plis pase l. Paske w wè cheri, m p ap ba w manti. Lè m te lakay la. Ey, ey, gade, gade, tout moun la, pa bouje. Ok? E pa ou menm ki pitit James sa? Gade madanm, voye kouto la yon kote, fè rapid. Fè rapid! Baz, desann zam nan sou madanm mwen. Sa w genyen? Èske m ba w lapawòl? M ap pale avè w? Ou an gran konsa? Ki moun ou ye, frè m? E ou ki pitit James sa? Ki moun ou ye ou? Èske ou ki pitit James sa? Wi, se mwen menm wi. E ou menm? Ou konn sa k pase baz? Papa w dwe nou anpil lajan baz. Li dwe yon pakèt moun lajan. Ok? Silvouplè. Ey, madanm fèmen bouch ou, ok? Met silans cheri. Papa w dwe nou anpil lajan. Ou konn sa k pase zanmi? Gen 72 èdtan pou fè nou jwenn papa w la. Fè rapid la. E m p ap jwe avè w la. Men ki rapò m gen a papa m? Sa gen anpil tan m kite kay papa m, dayè m pa pale avè l, m pa konn anyen de li. Ou pa ka vin la pou w ap bay mwen menm a madanm mwen presyon, nou pa gen rapò. Lage m men. Sa k pase w la? Ki rapò? Sa misye gen la? E pa pètè pètè nan zòrèy mwen la? Lage m tande patizan, retire zam ou an. Ah, ou panse jwe n ap jwe? Oh! Shit! Wè sa m fè w la la? Sa poko janm anyen la sa la. Sa poko janm anyen la. E pwochèn fwa lè m ap tounen, m p ap tounen pou kò m. Degaje w, oke? Kanpe la! Cheri! Bebe, pa enkyete w, pa enkyete w. Ou pa bezwen pè. Ou pa bezwen pè, m pa, pa grav. On ti blese. Wi. Kiyès sa? M pa t gen randevou a moun non. Oh. Papa, sa k ap fèt la? Gen lontan w pa ret isi a, kòman w antre la konsa? M pa konprann ou non, sa k pase? Sa w genyen? Ki bò fank voye w la? M te ba w chita? M te di w chita? Papa, mwen m pa vin sou diskite. M vini pou m di w yon bagay trè klè. Ou wè moun sa yo ou annafè avè yo a, degaje w regle koze w avè yo. Paske mwen menm m pa ka ap peye tèt kase pou ou. Pou kote m sot avè w, pou sa m fè pou ou nan lavi w, si w peye yon ti tèt kase mwen, ki pwoblèm ki gen nan sa? An se konsa w wè l. Sa vle di mwen menm lavi m pa enpòtan. Ou prè pou w itilize m pou m peye tèt kase pou ou. Si w wè sa papa l pap ka konsa non. Paske sa vle di si yo te tiye m la se menm jan w ta pral di. Jis pou w peye tèt kase, Djamann mouri. Sa pa anyen. Paske m wè nou menm nou pa bay lavi enpòtans. Nou pa bay nanm moun enpòtans. Li pa ka konsa papa. Mwen menm m pa gen okenn tèt kase pou m ap peye pou moun. Men nèg ou yo vin lakay la kareman rale zam sou tifi a, rale zam sou mwen. Lè m ap fè rebèl a misye, misye ban m yon sèl kout bouda zam nan nan tèt, je m manke pete. E lopital m ale yo panse tèt mwen. Pase misye blese bò tèt mwen byen fon menn. Pandanstan mwen m inosan, m inosan, m pa gen anyen pou m wè nan bagay sa yo. Fò w jere sa papa, jere bagay ou avèk nèg ou a, degaje w peye kòb ou gen pou w peye a, epi mwen menm pou m pa nan pou m pa nan pale anpil sa yo. Bon, ou ka di Bondye mèsi se pa youn nan mal konprann yo jwenn. Ki pwoblèm ki gen nan sa? Nèg la pa t ap ka vini l kase tèt ou san w pa fè ankenn reyaksyon non. Kisa w te fè l? Epi w annik di nèg mwen yo. Ou konnen m gen nèg nan lari a k ap travay pou mwen? Hum? M ta renmen w di m èske w konnen m gen nèg nan lari a k ap travay pou mwen? Ou di m nèg mwen yo vini yo kase tèt ou. E pa paske m te ba w, m te avwe w verite sou sa k m te fè Jess la, pou w panse m gon baz nèg k ap travay ansanm avè m non frè m. Epi ki moun sa yo m gen pou m peye a? A ki moun m annafè? Ou konn sa k dwòl la papa? Sè ke ni ou menm, ni nèg ou yo, nou konn kouri nou pa konn kache. Misye vini li lonmen non w, li di w e pa ou menm ki pitit James lan? Kounye a kisa pou l te di ankò la pou l te, ou pa t konnen si l te site non w. E sa w pa t konnen an? Papa, wè m pa vin fè pale anpil, m pa vin fè diskisyon avè w. Se vre bagay yo pa bon antre mwen avè w, nou pa ka fonksyone, ok m gen laj pou m pran desizyon, m pran desizyon, m pa viv isi a ankò. M pa gen pwoblèm pèsonèl avè w. Men papa, silvouplè, sa se dènye sèvis m ap mande w. Pale avèk nèg sa yo pou yo pa mete pye lakay mwen pou ap vin fè madanm mwen menas. Wi se mwen ki te pale dwòl avè l ki fè li vin ban m kou a. Sa vle di m ta pral kite misye fè tenten lakay mwen an la? Papa, pale a nèg ou yo, regle koze w avè yo, kòb ou gen pou ba yo a, ba yo l, pou yo pa plede mache lakay mwen. Mwen sèl sa m te vin di. Ok. Ok. Fèmen pòt la lè w fin sòti tande. Ok. Anmède m. Se èske m pa ta sipoze rele pou m konn kiyès ki fè aksyon sa? M pa t vle rive nan sitiyasyon sa non, yo kase tèt nèg a la. Ban m eseye rele youn nan nèg yo pou m konnen sa k ap fèt. Kisa nou bezwen? Sa k pase? Talè w pral konnen. Fèmen djòl ou. Yo ba w lapawòl, sa w gen pou di? Hein? Leve, ann ale, ann ale. Cheri. Bebe. Bebe. Oh. Bebe. Kot Jesdo fè la? Your call has been forwarded to an automatic voice message system, 0, 1, 2, Kòman fè e tape m jwenn? Bon sa Jess ap fè m la? M kite l nan yon kay kounye a men l soti men m di l pa di m sa menm. Ban m al gade devan. Shit man. Men ki kote Jess dwe ye la? Avenida 17, número 56. Shit men nèg sa yo ankò. se mari w ap vin chèche w. Wi l ap vini. Li pa pè nou youn nan ki la. M swete l pa twò ta sèlman. Ata monchè, monchè banm kout pye mesye. Dore, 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 kòmandan, dore. Non, non, nou te bezwen. Bay sa, bay sa mesye. Fè sa w ap fè a bòs sa. Oh! Jan m ap swiv la la, ou pa bay chèf respè non. Bòs sa te sipoze gaye kakò la. W ap kale kò w, m wè bòs sa e kò l l ap kale ansanm avè w la. Li pran twòp pasyans avè w. Non monchè, ou konnen nou gen bezwen l, li pa sipoze mouri men. Ou wè, kalme w. Epi l bay chèf kou. N ap bezwen l. Sa w gen w cho konsa ou menm? Poze. Yo, Lady, sa w ap fè la? Ou pa gentan wè kote w ye a la ou pa ka fè anyen? Amen. Oh! Ki kaka n ap fè la mesye? Sa n fout bezwen? Pou kisa n fè madanm mwen la? M te gentan di w sa m bezwen deja. Papa w m bezwen. Epi w konn sa w ap fè mwen kounya la? M ap rele papa w, m ap ba w telefòn nan, w ap di l vin chèche w kounya la. Ban mwen tire pou w cheri. Talè ban m pran bò sa pou w ka pran apui sou mwen. Oh Valérie, Padon. Padon pou kisa? Sa l gen la? Pa fè efò sou pye w cheri. Kote w prale Valérie? Ou pa ka fè wout sa non menn, lòt bò a pa bon. Non, m mande nou padon. E pa fòt mwen. Se mwen ki bay chèf gang yo kontak nou. E mwen ki bay adrès lakay nou. Paske yo te menase fanmi m. E pa fòt mwen. Valérie, ou menm ki mechan nan pwen sa, ou gen kè w bay adrès lakay nou kounye a men gade nan ki eta Jess ye, yo bay Jess bal nan pye l manke mouri. M pa fè eksprè non, yo te menase fanmi pa m. Ou mechan, pa gen anyen pou di la, ou mechan, ou pa sipoze fè sa sou oken pretèks. Ou pa sipoze dakò menm. Cheri. Anben Diaman nou paka rete wap blamem la non. Ann mennen Jess lopital pito. Ann ale non. Jess! Valérie! Bebe, atansyon pye w, atansyon pye w, pran apui sou mwen. Vava? Valérie! Valérie! Talè bebe, talè. Valérie! Valérie! Cheri, rele anbilans! Rele anbilans! Shit man. Valérie! Valérie! Cheri! Men! Rele anbilans! Valérie! Valérie! Alo? Gen yon ka dijans. Wi. Enpas Petyèl nimewo 83. Wi, gen lanmò. Shit man! Sa gen big gason? Sa gen la? Poze, poze, poze. Desann. Non, non, non. Non. Desann ou, desann. Non. Tande. Wè li? Si tout sa yo ap fèt la, tout sa k rive la, papa m ki bokou ladann. E papa m ki lakoz. Se li k responsab, lòt moun ankò. E wè, misye ap peye m sa, se vre se papa m li ye. Mwen m ap fè l peye sa chè. Fò m vanje. Paske wè si jounen jodi a, Jessica kouche sou kabann lopital ap soufri, se sou konsyans li. Moun sa yo enpeche m viv. Kòmsi yo pran m, yo fè m tounen yon esklav. Sa yo vle, sa yo deside, se li pou m fè. Non, li pa ka konsa! Li pa sipoze konsa! E m ap vanje nenpòt jan sa ye. M ap vanje de papa m. Pitit gason m, vanjans lan e pa li ki meyè solisyon. E vre? Si anlè pa bay, anba pa ka pran. E Granmèt la ki bay pèmisyon pou rive Jess sa k rive l la la. Se paske Bondye gen yon misyon pou nou. Kite Bondye aji. Sa pa yon meyè solisyon. Vanje de paran w ki pa vle yon bagay, se pa yon meyè solisyon. Desann kòlè w epi kite Bondye aji pou nou. Ok? M pa swete w al fouye men w nan kenn bagay sal. Non. Non, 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 non. Ou wè? Se vre, sa w di a la, li gen pa de verite ladan l. Men si m kite yo kontinye ap fè sa y ap fè a, gon yon moman k ap rive, se lanmò y ap fè. Y ap fè mò. Se swa yo tiye m oubyen yo tiye Jess. E non, jamè m p ap kite moun sa yo tiye m. Se vre se yo menm ki paran m, men m p ap kite yo tiye ni mwen menm ni Jess. Pitit gason m, Jess se pitit mwen. Sa w santi a m santi l tou, li fè m mal tou. Men se pa rezon, desann kòlè w. Ok, Bondye fè l pa mouri, se pran l pran bal la. Kote l pran nan l pa mouri. Poze w, fè yon chita, m pral pran yon ti dlo. Fè yon chita. Bondye p ap kite m fè pèd sa. Sof ke m konnen sa p ap rete konsa non. Sa p ap rete konsa nenpòt jan. M pa bezwen konnen. M p ap kite sa pase konsa. Kounye a bebe pou fè yon bon diri a legim konsa, ou kite mwen k ap manje la, ou menm ou li pran yon ti kal, ou kite rès la. Bon, ou konnen mwen k fè manje a. Tout m ap fè manje a, m ap bwè dlo. Pa ti gou non menm. Ba ti vyann? M pa vle. Ba tout la. Wi. Ou renmen l? Oh, bon wè m prèske fini jan yon ti kal ki rete. Epi tou ou menm tou. Lè w ap fè manje w. Bonswa, pa gen moun? Sou dife. Pa gen moun? Sa e vwa manman m wi. Non, sa li fè la. Wi, ou ka parèt wi. M pa konnen. M pa t gen randevou avè l, m gen anpil tan m pa gade l. Ok. Bonswa. Bonswa madam, kòman nou ka ede w silvouplè? Se kot dyaman m te vini. Cheri mwen vin mande w padon. Kòman sa? Padon pou kisa manman? Pou tout sa k te pase yo. Paske m santi jan m te aji an, li pa bon. Se pitit mwen w ye, m te sipoze konprann ou. M te sipoze mete m nan plas ou. E madanm ou tou, jan mwen te pale avèk li, m te pale avèk manman l, e se pa t yon bagay ki te bon ditou. Se poutèt sa mwen vini, m vin mande nou eskiz pou sa m te fè an. Manman, franchman ou fè m pa wè sa pou m di. Sèl sa m konnen, padon vin mande m nan la, tout mal ou fè m, tout mal ou fè Jess, Jess arive viktim, san Jess koule, sa vle di, padon an la manman, li p ap efase sa k gentan fèt yo. M arive kite lakay nou akoz ke nou, m oblije di mo a, akoz ke nou son fanmi kriminèl. E papa m te avwe m sa nan boul figi m. Padon w la man, li p ap chanje anyen. M vrèman dezole. M dezole. Ou fin chèz fi. Non, m p ap chita non, mèsi. M ap chita. Ya. Dyaman, m konnen tout sa m fè yo, yo pa bon. Jan m te reyaji avèk Jess lan, m konnen li pa bon. Men, ou ka padone m. Bon, si se mo a ou vle tande, ou anvi tande manman, si se sa ou vle, ok. M pa vle tande l, men m vle w fè l avèk tout kè w. Epi, granmoun, gen bagay tou m te anvi di w, men ou pa konnen yo. Tande, manman. Kisa k gen ankò m pa konnen la? Granmoun, jodi a mwen vle avè w verite. Mwen vle onèt avè w e mwen vle libere m. James pa vrè papa w. Kisa? Papa m pa papa m? Non. Talè, manman, sa w ap rakonte m la? Non, Djaman, papa w pa papa w. James pa vrè papa w. Papa w se te yon polisye. Yon sitwayen onèt, yon kolonèl, yon moun ki te gen respè pou tout moun. E James te arive tiye l. E mwen te pè di w sa. Mwen te pè James tou. Se sa k fè m pa t ka pale avè w. M pa t ka di verite an. Paske James t ap tiye m. Mwen te oblije rete avèk li poutèt sa. Kisa? Sa vle di, m fè tout tan sa, sa vle di tout vi m bati sou mansonj, pa vre? Manman, m ap viv anndan kay la avè nou, avèk James kòm papa m, poutan l se yon kriminèl, li se yon asasen. Kisa k te ka rive m? Ou te konnen sa yo dat sa, poukisa ou pa t fè yon fason ou pran m, ou kite, ou kite kay la, ou kite peyi a, ou fè yon lòt fason, ou depeyize avèk mwen pou te pwoteje m kont James, pou te pwoteje tèt ou kont James. Tout sa yo pa t ap janm rive la non manman, pa gen men dyaman la. Dyaman, ou wè l fasil pou ou konsa, men pou mwen li pa fasil. Se ke mwen genyen w. Si se mwen menm pou kò m, m t ap kapab. Men ou menm sèlman, mwen menm sèlman m pa kapab. Mwen menm avè w m pa kapab, Dyaman. Hein, si se mwen menm pou kò m, m t ap ka. M t ap ka sòti, m vwayaje, m al andeyò, whatever kote an. Men avè w non. Epi li ban m anpil presyon. Kòman m ta pral fè? Ou imajine anndan kay sa a, ki lòt bagay ki te ka fèt? Pandansetan m kanpe dan, m kanpe anfas James. Ou pa janm konnen ki plan l te genyen pou mwen, pou fason m t ap reyaji a, paske mwen menm tout betiz li t ap fè yo m pa t janm dakò avè l. Ou pa konnen ki plan l te genyen pou l te detwi lavi m apre sa, paske m pa pitit li, m pa san l. Dyaman, menm si sa ou konn soufri, ou konn konbyen soufri m soufri? M konnen m antò, m konnen m koupab, m konnen m pa t dwe fè sa. Men ou pa konnen kisa m fè, ou pa konn ki sakrifis m fè, Dyaman. Ou pa konn ki sakrifis m fè non. James mechan. E wè James gen pou l peye sa chè manman. Li gen pou l peye sa chè. Cheri, m swete ke w padone m, silteple. Manman ou mèt ale. M anvi ret pou kont mwen. Ale manmi. Dyaman, antouka, telefòn mwen la. Nenpòt lè w vle padone m nan. Bra m ouvri pou ou. M pa konnen poukisa se mwen menm lavi ap fè tout sipriz sa yo. M pa konnen. Se paske li wè w ka pote l, paske Bondye pa janm ba w chay ou pa ka pote. Men m bouke la, m bouke. M kwè nan ou, stop. W ap konn kòman pou sòti nan sitiyasyon an byen fasil, ok cheri? M la avè w, m bò kote w jiskobou. Stop pa baby, please. Chérie, sa k pase w bebe? Sa w genyen? Depi maten m pa konprann ou nan kay la, ou kanyank kanyank epi m wè w lwen w ap panse, sa k pase w? Ok chérie, ban m di w. Aprè tout sa ki fin pase yo, aprè tout sa ke m vin dekouvri, sa ke papa m fè m, bon, li pa papa m, ann di James. Se avèk non papa m te abitye, men an reyalite l pa papa m. Ou te la lè ke manman m t ap di tout sa yo. Jess, m vle met on fen a tout bagay. M pa vle kite James gen pouvwa nan men l pou l ap domine konsa, pou l ap fè moun soufri. Et le pire, James menm tiye papa m. James atake w. James fè w viktim. James fè w ap soufri. E mwen menm ankò, m vin ap soufri. Manman m ap soufri. Tout sa yo se sou konsyans, se sou konsyans James. Franchman, m pral lòt bò a. Kisa? Cheri, ou konnen byen sa w di an li pa posib. Ou konn mesye sa son danje li ye. Kounye ou pral lòt bò a? Ou pa renmen tèt ou, ou pa renmen m tou. Non cheri. Se pa renmen m pa renmen w. Okontrè, se lanmou m gen pou ou an Jess. Lanmou m gen pou manman m. Malgre tout sa k pase yo, se manman m li ye. E se pa fòt li. M te gentan santi se James ki manipile l. E se vre! James jwe sou may li. Cheri, desizyon sa m ap pran an la, l ap bon pou mwen, l ap bon pou ou, l ap bon pou manman m, l ap bon pou plizyè lòt moun ankò. Paske nou pa konnen konbyen moun ke James fè elimine, konbyen moun li fè li fè mal nan fè vye tranzaksyon l yo. M pa pè Jess, ok, kite m ale. E m pwomèt ou, ou menm tou, m ap libere w Jess. Une bonne fois pour toutes, ni mwen menm, ni ou menm, n ap lib une fwa ke sa m pral fè a, li fèt. Ok chéri, ou vle ale? Wi. Pa gen pwoblèm, men gen yon sèl kondisyon, fò w akonpanye m. Kòman? Yeah. Non, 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 Jess. Konba sa, non, tande chéri, m pap kite w ladan l pou kont ou. Se konba nou li ye. M te gentan konnen nan ki fanmi m te anbake, mwen te reziye m daprè aprè tout sa k te pase. Mwen te still la ansanm avèk ou, m ap kontinye la ansanm avè w. Si w vle. Men cheri ou ka rete la epi m ale, m jere tout bagay pou kont mwen. Mwen pap gen kè sa pou m konnen w al kote mesye sa. Mesye sa se pa moun k ap pale m de li a. S on moun m konnen. M pap gen kè sa. Please, asepte pou m al avè w. Kòman w fè antre la? Ou annafè kòman fè w gentan tou gen zam ou papa? M chita nan lakou lakay mwen, e mwen k ap e mwen k sekirite tèt mwen, e mwen k ap veye tèt mwen. Ebyen ou konn yon bagay? Pou kòmanse, mèsi pou tout sa w te fè pou mwen. Byenke m pa t mande w yo. M konnen w ka twouve ke m engra. Men, m panse ke si vrè papa m te la, se si ke li te ka fè yo. Paske James, mwen konnen tout verite. Mwen konnen ke se pa ou menm ki vrè papa m. E m santi m ase enbesil pou m pa t gentan santi sa. Pou fason ke m wè mwen menm avè w, nou pa t janm ka antann nou anndan kay la. Pa t gen anyen kòmsi ke m te fè ki te bon nan zye w. Ou menm tou pa gen anyen w te fè m te santi ki te bon nan zye m. Mwen menm avè w, nou gen de vizyon diferan m kapab di. E, ou wè jodi a, tout sa yo sipoze pran fen. Ou wè lanmò Vava, lanmò Valérie, ou koz lan. Jis paske Li te montre nou, li te montre gang ou yo adrès lakay mwen. Non bebe, silans, kite m pale. Ou fè nèg yo tiye l, nou fè kou rate nou pa rive tiye Jess pa vre? Nou detwi lavi Valérie. Ou wè apati de jodi a, tout bagay sa yo sipoze pran fen James. Monchè pou m onèt ansanm avè w, ou engra anpil. Aprè tout sa m fin fè pou ou, e kounye a w vin estime ke m pa papa w? W ap manje manje m, w ap woule machin mwen, kat de kredi m nan men w, m ap fè tout bagay pou ou, epi w vin estime kounye a w vin sòti pou w manke m dega anndan lakay mwen a tout ti sansalvay ou a. Bon, apa pye a gentan geri? M panse pye a t ap fè vè wi. Monchè, ou pral rann mwen, ou pral rann mwen sèvis. Ou menm a tout madanm ou kòmanse pa sòti nan lakou m nan. Kòmanse pa sòti nan lakou m nan paske m kòmanse pa ka wè nou la. Paske apre tout byen m fin fè pou ou, pou se kòmsa w vin remèsye m, granmèsi chyen e toujou kout baton l te toujou ye. Pa t janm lòt bagay. Gade w, ou fini tankou yon kreyon twazyèm trimès ki pa gen gòm ankò. Lè w te lakay mwen, ou pa t konsa. Gade w vin a madanm ou, tèt li mare tankou timoun k ap travay kay moun. Gade bagay nan pye l. E konsa w te ye? Ou t ap byen vire lè w te la. Gade eta w. Monchè, kòmanse pa deplase la tande. Fò m pete do pou w la. W ap vin ban m, w ap vin ban m dyalòg, ou konnen mwen k touye papa w, mwen k sesi, mwen k sela. Sa papa w la te itil ou? Sa papa w la te itil ou? Papa w la te bon pou ou epi l pa t mete w nan nivo m te mete w la. Ou pa wè w annik kite lakay la, ou pa wè ki eta w? Sa papa w la te itil ou? Pale avè m non. Monchè ni ou menm ni madanm ou fout ou deyò nan lakou m nan menn. Chérie, Jess! Bébé? Non. Ou wè fwa sa? Tann mwen. Non, non, pa fè menm jan avè l. Non. Pa fè menm jan avè l. Jess, sa w ap di konsa la? Sa w ap di la, Jess? An, m ap fin kite, m ap fin kite misye tiye w, pa vre? Non. Tire m. Tire m non, ti lach. Tire m on ti egare w ye. Ou nan gang kounya wè w gen zam. M pa di w depi w kite lakay mwen w tout bèt. Sa k genyen? Fè sa w ap fè a non. Tire m. Jess, cheri, ou tande m? Jess? Dòk la, m ap gade madanm mwen la, m pa konprann eta l ditou non. Kòman, kòman sa ye? Se ou menm m panse ki ka, ki ka di m èske, èske gen espwa? M pa vle yon move repons nan men w non dòk la. Pase ou sot nan sal operasyon an avèk li, men jan m ap gade l lan la, m, franchman, m pa panse, m pa panse, m pa rete kwè e madanm mwen k nan eta sa non. Di m yon bagay non dòk la. Mesye Diamond, jan w ka remake a, m fèk sot nan sal doperasyon an. E m pa pral di w sa w anvi tande a jis pou m fè w plezi. Madanm ou pa anfòm ditou. Bal la te trè pwofon. E gras a Dye nou fini pa retire l pou li. Pou le moman kounye a, tout sa m ka di w se priye, priye fò. Jis kwè ke l ap retabli. Dakò? Nou menm n ap fè tout sa k depann de nou pou nou ba w yon meyè rezilta. Se pou sa nou la. Antouka dòk la, mèsi pou asirans ou. Dayè m kapab di se doktè fanmi ou ye, ou s on nèg ki vrèman konpetan, m kwè nan ou. Bon. la ou menm ki gen tout pouvwa, mwen remèt lavi Jess nan men w, ki kouche ki gen yon semèn nan koma. Senyè, ban m fòs, ban m kouraj e ban m viktwa sou mechan yo. Ou konnen se ou menm mwen genyen Senyè papa m nan. Pa kite m pèdi batay la papa. Sèl pitit fi m nan m genyen Senyè. M pa gen lòt, sèl li m genyen. Oh Senyè. Ban m kouraj pou m sipòte, pou m tann, pou m konnen w pa fè m wont, papa. M konnen w pa fè m wont. M konnen w ap ban m pitit mwen an. M konnen w ap ban m lavi. Papa, m pa gen lòt ankò. Sèl li m genyen. Senyè, di yon mo pou mwen non, papa. Di yon mo pou mwen. M pa kapab ankò. M pa kapab, m pa kapab, papa. M konte sou ou, Senyè, m konte sou ou. M konnen w pa janm kite pitit ou nan malè pou kò l. Toujou kanpe avè m, Senyè. W ap toujou kanpe ansanm avè m. Papa, cheri. Mèsi, Senyè. Mèsi, Senyè. Mèsi! Mèsi! Mèsi, papa. Doktè! Doktè! Sa ke w ap kriye la? Mèsi, mèsi, mèsi. Oh, sa ke w ap kriye konsa? Oh! Mèsi. Mèsi, kòmèt la. Kot djanm? Djanm. Li soti. Li pa kapab, li pran deyò. Oh Bondye, mèsi anpil. Franchman Jess, si gen yon mo ki pi, m kapab di, m te ka ranplase pa mèsi a, m te kapab di ki vo plis ke sa, m t ap fè l. Men malerezman pa gen lòt mo apre mèsi. Se sèl mèsi m ka di w cheri. Mèsi pou tout moman de konba sa yo ke w pase bò kote m nan. M kapab di, depi lè m antre nan vi w, depi lè w rankontre avè m, se soufrans sèlman ke w ap jwenn. Ou pase anpil mizè, ou pran bal plizyè fwa, yo kidnape w. Franchman, bebe, m santi m koupab ankò yon fwa. E m ap mande w padon pou tout sa. Men se vre. Mande m padon, ou pa koupab. Men se vre cheri, si w pa t rankontre avè m, èske tout sa yo ta pral rive w? M konprann. Èske jounen jodi a jan w kouche sou kabann lopital lan la, sa t ap fèt? M fè l par amour. Malgre m te vle abandone au cours de la route, se pa paske m pa t renmen w oubyen se pa paske m te pè afwonte avè w. Men m di pito se paske m pa t vle ou menm avèk fanmi w nou vin dozade. Men cheri, èske w konnen tou vini w vini nan lavi m nan gen yon pakèt bagay ki fèt? Paske ou vini, m kapab di, ou vin tankou yon fòs pou mwen. Lefè ke m vin genyen w kòm yon, kòman m te kapab di sa? Kòm sijè de konba m yo, kòm motif de konba m nan, sa koz m vin fewòs. Se sa k fè m vin arive afwonte swadizan papa m, m vin konn verite ke se pa li menm ki te papa m tout bon. Gon pakèt bagay ki vin fèt, ou patisipe ladan yo. M renmen w anpil, Jess. M renmen w plis tou. E m vle w konnen ke aktyèlman la si m ta jwenn pou m konbat ankò la, m t ap fè l. Jis pou m genyen w. Men papa w, kòman sa ye? Papa m? Wi, e James. Li pa papa m, cheri, ou konn sa deja. Ok, mesye James. Sa ki te pa. Li mouri? Kòman sa? Dezole cheri. M te di w pa t fè sa cheri. Non, non, ou te di m pa t fè sa men w te vin pèdi konesans. M pa t gen lechwa ke tiye l. Paske li fin ba w bal, li fè tout sa l fè yo, e vini m te vini an Jess, se tiye m te vin tiye l. Kounye a polis dèyè w la? Non, polis pa dèyè m. Paske m fè deklarasyon lapolis lè yo te vini, lè anbilans te vini, yo fè konsta, yo fè tout sa pou yo fè, e yo wè ke m inosan. M te di se lejitim de defans ke m te fè. Cheri. Ok, yo jwenn zam yo. M pa t vle w gen san kriminèl sa sou men w. Jess, m bay tout verite, m depoze plent mwen, m fè tout bagay mwen. Yo wè ke m inosan. Cheri, ou wè nan lavi, dèfwa gen de moman k rive, gen de bagay ki rive w, pati bèt ki nan ou a, pati lyon ki nan ou a, pati sovaj ki nan ou an, ou oblije mete l deyò. Se sa k fè gen de istwa ki rakonte, w ap toujou gen de faz. Ap gen yon bò, y ap wè w s on bon moun. Ap gen yon bò, y ap wè w s on move moun. Men sa k pi enpòtan, se ke ofon de ou menm, ou konnen kiyès ou ye. M konnen kiyès mwen ye, Jess. M konnen m se yon nèg ki renmen madanm mwen, ki damou, ki prè pou fè nenpòt sakrifis jis pou l pwoteje fanm sa ke l renmen an. Se moun sa m ye, Jess. Mwen pran sanm, m pran tanm pou m tande w. Franchman, avan, m pa t panse si w te moun sa. Ou konnen, pafwa lè w fèk renmen avèk yon moun, nan tèt pa w, m panse ou just like renmen ansanm avèk moun nan. Epi se aprè w pral dekouvri vrèman tout kiyès moun sa ye, tout kisa l prè pou l fè, e se la a tou ou pral vin pi damou. M renmen w. Franchman, m pa konnen ki mo m te ka itilize. M santi mo renmen an twò fèb pou m twouve. Mèsi paske depi nan kòmansman ou te toujou la pou defann mwen. M pa di konsa pou te kòmsi kanpe dan ansanm avèk fanmi. Men ou pa kite fanm ou pyetine m malgre m se t on malerèz. M pa gen posiblite fanm ou t ap fè kòmsi distenksyon antre moun anwo, moun anba e m te fè pati de moun anba yo. Men ofon m pa yon moun anba. Diyite m pi gran pase yon moun ki anwo. Yes. Wi, nivo de konpreyansyon m, lanmou ke m gen nan kè m, tou sa. M panse ke moun pa sipoze nik gade moun sou aparans jis paske moun nan gon fèb mwayen pou ke ou ap di l sa w vle, trete l jan w vle, e gade sa moun anwo ap regle. Kiyès ki t ap di ke Papa w son kriminèl li te eskize m toujou ap di papa w James son kriminèl ki tiye vrè papa w ki te yon polisye onèt franchman m santi nan milye ke m leve an li bay kòmsi li montre w valorize moun plis renmen moun plis. Ok chérie, relax ou. Ou pa bezwen kontinye pale. M konnen w gen anpil bagay pou w di m. M panse ke lè n rive lakay, n ap ka di tout bagay. Ok? Doktè a te di gen pou l ba nou egzeyat, ban m al dèyè papye a nan men l. Zanmi m, si w vle jwenn suit lan, fè nou konnen sa nan yon kòmantè.